Bonjou, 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 nou vini avèk yon nouvo videyo pou ou jodi a. Pa bliye non an, non an se Lovely. Mwen kontan wè nou, mwen kontan avèk nou. Ou menm ki abòne, nou di w mèsi. Ou menm ki poko abòne, fè sa, ou p ap regrèt. Sijè nou pou jodi a, jèn fi, sispann kenbe manman w sou kè poutèt gason. Sispann kenbe paran w sou kè poutèt gason. Gen jèn fi, lè yo kòmanse nan renmen, yo pa tande paran yo, paran yo pa gen valè pou yo ankò, se mennaj la ki gen plis valè, tout sa k pase nan kay la, si manman di yon pawòl, yo pote l ba mennaj la, paske yo damou, yo gentan bliye tout mizè manman yo te pase avèk yo, li poto 9 mwa, gen manman k bay 2 zan, 1 an edmi tete, yo bliye tout bagay sa yo, yo jis wè yon moun ki vini nan vi yo, ki poko gen menm yon bon ane, yon bon 6 mwa, yon bon tan nan vi yo, yo jete manman yo pou yo. Yo jete papa yo pou yo, pa vle tande paran yo. Ti medam mwen yo, paran, pa gon paran ki ta renmen wè lavi pitit mal. Pa gon paran ki pa ta renmen wè byen pou pitit li. Lè w wè l pa aksepte relasyon sa, pale avè l, di manmi poukisa, pa kouri fache avè l, se pa kouri joure l, se pa kenbe l sou kè. Di manmi poukisa. Gon rezon k fè manmi pa vle relasyon sa. Gon rezon k fè manmi pa vle renmen sa. Pa gon manman k pa ta renmen wè byen pou pitit li. Poze l kesyon, pale avè l. Paske l pa ta renmen pou al pran nenpòt moun, pou demen si Dye vle w ap soufri, pou demen si Dye vle w ap pase mizè, pou w mal chita demen si Dye vle, pa sa l ta swete pou ou. Tout manman ta renmen wè byen pou pitit yo. Lè paran ap pale w, ou prezante l yon moun li di w li pa vle moun sa, se pou w pale avè l pou w di l poukisa manmi? E si l ba w rezon an, lè w gade rezon an, ou wè ke li gen rezon, se pou w tande l. Mete damou l yon kote, vye damou tèt cho sa yo p ap itil ou anyen, se dlo nan je yo pral mete demen si Dye vle. Yo pral fè w kriye, yo pral fè w gen yon lavi tèt chaje, yo pral fè w viv avèk yon tristès. Se pou w fikse je w byen, pou w gade ki kote w ye, ki kote w prale, ki vizyon w, hein, moun sa k nan men w lan, kiyès moun li ye, èske se yon ki kote l sòti nan ki fami, èske se yon moun de byen, èske se yon moun ki respekte paran l, èske se yon ki sou travay, se yon nèg ki travayan, gen nèg ki parese, se pou w gade ki tip de moun ou gen nan men w. Gade ki tip de moun ou gen nan men w anvan ke ou rayi manman w, rayi papa w maten an. E mwen te kontan ansanm avèk ou jèn fi, tande paran nou, mwen renmen nou anpil, paran nou renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo.